my YouTube channel. Gen lontan m pa wè nou jodi an. Antouka, m byen kontan wè nou jodi an, epi jodi an mwen gen yon lòt videyo mwen, paske mwen gen lontan m pa wè nou, m pa tande nou. So jodi an, mwen vle vini wè nou, vin tande nou. Epi tande, pa bliye abòne, ok? Pa bliye pataje l, epi pa bliye like videyo a, so yon lòt moun ka wè videyo a, paske dèfwa nou panse ou pa ede yon moun, lè w share yon bagay, ou pa konn kisa moun nan t ap fè, ki ide li te genyen, ou ede l. Ok? So len ede lòt. Ok, so, si w renmen frè ak sè w a zanmi w yo, pataje. Pataje, ede yo, epi w ap wè ankò. Ok? Antouka, sijè m jodi an, se fè atansyon, ok? Jije lavi w anvan w jije yon lòt. Epi toujou pran prekosyon dèfwa nan sa w ap di, nan sa k ap sot nan bouch ou, jan w panse, paske dèfwa moun ap mete w devan pou wè mach ou, manman w, papa w, frè w, sè w, kouzen w, kouzin ou, m pa byen konn kèlseswa moun nan te ye an. Y ap mete w devan pou yo wè mach ou, ok? Paske gen mantal pwoblèm nan non nasyon pa nou an, nou pa pran sa serye. Epi sa k pi mal la, dèfwa gen sa k konnen yo gen l lan, yo pa pran l pou anyen, yo pa pran l, yo panse yo ok, nenpòt jan yo trete yon moun oubyen nenpòt jan yo manipile yon moun, yo panse yo ok. So, si moun nan pa wè pwoblèm avèk tèt li, ou pa ka ede l, se moun nan pou wè pwoblèm a tèt li anvan, se moun nan pou vle ede tèt li anvan. So, toujou gade sa yo tou. Ok, paske nan kominote nou an, wouyy, tèt chaje. Antouka, zanmi m yo, m te byen kontan wè w jodi an. Mesaj mwen pote pou nou jodi an, se se ke lè yon moun pote yon, kòmsi yon sitiyasyon devan w, jije tèt ou anvan, mete tèt ou nan sitiyasyon pou wè kijan w t ap aji, epi kijan w t ap pran sitiyasyon an, epi pa janm kouri deside jije lòt moun ki nan sitiyasyon an pou w ap pran bò pa moun, ok? Paske gen anpil moun ki pa renmen wè yon lòt moun avanse, ki panse paske moun nan li koupab, paske gen bagay li pa wè, se panse sòt moun nan sòt. Wi, gen moun ki konsa. Paske nou menm, nan nasyon pa nou gen bagay nou nòmalize. Sitou pou m byen di w, pa egzanp, lè m t ap leve avèk manman m, gen de bagay yo te pran pou blag, epi kounye a m ap vin reyalize li pa nòmal, se te yon abiz li ye, ok? Ok, pou m pran egzanp, ou gen yon timoun epi w avè li, epi nou ti chita n ap manje, ou bwè ji lan, paske w konnen l pa wè, epi w met gode a la ankò, epi timoun nan leve gode a, l pran li met nan bouch li, epi ou menm w ap griyen dan w. Sa se yon abiz li ye. Li pa funny. Ok? Li pa funny paske nou menm, nan kilti pa nou an, gen anpil bagay nou pran nou fè l nòmalite, paske lè konsa, lòt frè, sè ap gade, yo pral pran menm biye vè a, y ap kenbe l nan granmoun. Yo pral, gen de bagay yo pral fè sè a oubyen frè a, yo pral panse l nòmal. Wi. Antouka, nou menm, m pa kyè ki granmoun ayisyen ki pa, ki panse m twò vag oubyen m, sitou lè w wè w di, ou kanpe nan kan w, epi ou di yon granmoun ayisyen ou pa dakò kèk bagay, yo pran sa pou derespekte. Respè a li nan jenerasyon m nan pou l kòmanse pou m nòmalize ke lavi a se de wout li ye. So, m ok avèk sa, m asepte nasyon m nan deja. Bon, si m pa asepte nasyon m nan, m pa asepte paran m yo. M pa asepte fanmi m yo. Yeah, m asepte nasyon m nan deja. Yeah, m asepte yo. Men antouka, ou menm k ap gade m, Ou menm ki ta vle kreye yon bon bagay pou lavi w, ou menm ki ta vle kreye yon, kouman yo di sa an kreyòl? Healthy. Ou menm ki ta vle kreye yon, m ta di, yon bagay ki bon pou ou, yon bon ap, yon, kòmsi, yon lavi ki pwòp, yon lavi ki, pa gen moun ki pèfè, m pa vin pran pòz, oh, yon lavi pèfè, non, ki enpèfèkman pèfèk, nan sans ke ou santi w an pè, ou santi konsyans ou pa ap repwoche w tout jounen, ou pa tout jounen ap fè depresyon. Ou konn definisyon depresyon? Ban m di w depresyon. Depresyon e pa anyen l ye. Depresyon se kò w avèk tèt ou k ap di w m sis, m santi mwen fatige ap aji de jan de moun mwen ye a, e pa moun sa mwen ye, li pa nòmal. Gen moun ki gentan ray, ou wè gen moun k ap mache nan lavi an ki gentan mouri deja. Paske mantalman si moun nan pa byen, li pa ka itil. Ok? Gen moun ki mouri deja. Gen moun se jis l ap viv paske l gen souf, men anndan l mouri. Se sa fè mwen toujou padone moun. Padone moun pa vle di ou ka tounen nan lavi m vin fè sa w vle, non. Padone moun pa vle di konsa moun nan gen menm aksè a. Ou padone moun nan pou lavi w, ou ka avanse. Wi. Sa pa vle di pou moun nan tounen vin, non, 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 non. Se sa fè li bon pou padone moun. Ok? Padone moun nan se pou l bon, e pa pou moun nan. Wi, fò m fon ti ri pisi gen de bagay ki pase nan tèt ou, sèl ou ka ri. Antouka, ok, aprann padone paske gen moun ki nan lavi w la, ap griyen dan avè w tout jounen, men ki pa ta renmen w gon bon zanmi, ki pa ta renmen w gon bon relasyon, ki pa ta renmen w gen anyen de ka ke lè yo kraze w, lè yo fè lekòl mete w deyò, lè yo fè w pa gen travay, lè yo fin fè w bagay, yo pa vle pran responsabilite. Si w wè ou te aji yon jan avèk yon moun ou toulede te patisipe ladan, nou toulede te pran responsabilite. E pa yon sèl moun ki pou pran responsabilite a. Non, lavi an pa mache konsa. Epi pran atansyon a moun ki toujou panse w egare. Paske w te timoun, ou koupab. Anmwey! Lavi sa vrèman funny wi. Wè se sa fè m toujou ap panse de manmi m, m toujou ap panse m pa kwè kòmsi sa k rive la, li jis ale konsa, jis Non, m panse gen lòt bagay dèyè tout sa k te pase. Paske mwen menm, pou kote m ye la, pou sa m aprann, pou sa m esperyans, pou sa m konnen, non moun pa mouri konsa. Gen 3 bagay ki ka fè moun nan mouri. Premyeman, anviwònman l, relasyon l, fanmi l. Twazyèmman, jan l okipe tèt li, jan l kè de tèt li, si l renmen tèt li, si l manje byen, si l fè egzèsis, si l pran swen kò l al ka doktè pou l konn kisa l genyen, pou l pa manje kèk manje. Katriyèmman, e moun nan ka touye tèt li. Paske gen moun ki nan lavi w pitit. Ou ta pito mouri ke w gen moun sa nan lavi w. Paske w ap mouri anndan. Gen moun se relasyon a distans ou ka gen avè yo. Wi, e kounya m aprann sa. Epi gen moun tou wè k ap pran pòz li. Ou nan relasyon avè yo ki toujou vle rete a distans, gon bagay l ap fè l pa vle w wè. Woy, m serye wi. Gon bagay l ap fè l pa vle w wè. Yo toujou pran pòz. Yo pa ka ret nan kay avè w, yo toujou disgusting avè w. Ou pa ka kole sou kabann yo. Yeah. Gen bagay fò ou pa, yo pa bezwen wè. So, si w bò kote yo, w ap konnen yo twòp. Wi, gen moun nan lavi w ki konsa. Pran atansyon avè yo. Pran atansyon lè yon moun jan l aji, kijan figi l, ekspresyon. Aprann li bò, aprann li moun, ok? Li moun, li moun, li kò moun nan. E pa sa moun nan ap di w nan. Aksyon pale plis ke pawòl. Ok? Aksyon pale plis ke pawòl, cheri m yo. M pa vin la pou m vin di w sa pou w fè. Ok? Paske mwen menm tou kote mwen ye la m chita la nan chanèl la dèfwa m aprann non yon lòt moun, m aprann. Gen moun ki ta renmen w bliye kiyès ou ye. Epi tande, pou m di w yon bagay. Pa janm bliye kiyès ou ye. Dèfwa fòk ou tounen kote w te soti a, kote w te fèt la pou w al sonje poukisa w te vin kote w te a. Men di w pa pran poz ou gen yon ide oubyen w gen yon vizyon, pa vle di w pa gen vizyon. Tout moun gen vizyon. Tout moun ta renmen, tout ta renmen sis bagay, men fòk ou reyalize gen moun ki mouri deja. Gen moun yo mouri ki ap viv sou tè a, yo pa gen vizyon yo, yo pa gen, paske sa fè sa se moun y ap itilize pou yo avanse. Moun nan pa gen anndan, li pa gen okenn anndan, okenn inner value. Anndan l pa gen valè, ka vle di tout bagay, tout valè, tout valè l ta bezwen, tout kòmsi, tout, ki jan yo di sa an kreyòl? Tout admirasyon, tout validasyon se deyò. Lajan, travay, oh, kreye yon fanmi, yo panse sa yo pral rezoud pwoblèm ke yo gen avèk tèt yo a. Nan pa pran tan pou l aprann de tèt li, pou l... Li pa janm panse li gen yon pwoblèm, paske l ap viv, li ka manje, li gen travay. Li pa gen okenn pwoblèm. Oh, ki pwoblèm li gen? Ki mele w li t ap fè w bagay ki pa fè w byen. Li pa gen pwoblèm li menm, paske li pa afekte l. Epi dèfwa tou, fè atansyon kisa w ap di moun sa yo, paske e pawòl ou y ap pran pou yo itilize. Epi dèfwa e bouch ou tou k ap kale w, ok? Bouch ou, li ka pi gwo pwoblèm ou gen nan lavi w. Mwen menm kòm an egzanp. Bouch mwen dèfwa mete m nan pwoblèm. Dèfwa li pi bon pou jis rete chita obsève. W ap aprann anpil. Pito se dènye moun ki pale. Paske gen anpil moun k ap tann ou pale pou yo itilize pawòl ou against ou. Menm pawòl ou di a, yo pran l, yo vire l, yo mete l nan afè pa yo. Wi. Gen moun ki pa renmen tou, lè ou kòmsi yo ba ou yon kontra, ou ba yo menm kontra. Ey, bon m di w yon bagay, paske bagay sa m di vrèman enpòtan nan topik sa. Pran atansyon a moun ki toujou, ki gon doub standard. Moun nan li santi tout bagay ta dwe fasil pou li, men ou menm, pa ou menm. L ap di w, oh, e pasyans ou pa genyen, oswa ou gen yon emosyonèl konsa. Pou li menm, tout bagay pa dwe fasil. Pran atansyon a moun, si kè w pa kontan, kè w pa ta dwe kontan tou. Sa se pwoblèm pa w. Dèske w fache, ou pa kontan, pou mwen menm pou m chita la pou m fè kè m pa kontan, li pa mache konsa. Dèske moun nan pa santi l byen, ou pa ta dwe santi w byen. Pran atansyon a moun sa yo. Lè w antoure moun sa yo, ou pa viv. W ap touye tèt ou tou. Paske moun nan li gen souf, li gen oksijèn nan pa vle di l ap viv. Lajan pa ba w tout bagay. Wi, lajan ap ba w Ferrari, l ap ba w bagay. Si lajan te konn bay moun lavi, Steve Jobs t ap still ap viv, mèt Apple, whatever, ki jan yo di sa an kreyòl, telefòn Apple. Li t ap toujou ap viv. Lajan pa ba w lavi. Make sure ke gon moun ou te fè l santi l byen. Make sure ke ou kite yon bagay ke gon moun ki pa bliye w, k ap pase l, k ap pale l, k k ap pale de ou ak pitit li, k ap pale de ou de jenerasyon an jenerasyon, ok? Make sure ke ou kite yon bagay pou yon moun kontan, pou yo tande w. Epi pa bliye enjoy tèt ou. Pa bliye renmen tèt ou, pa bliye anbrase tèt ou. Pa bliye tou renmen yon lòt. So, epi wè moun ki mouri anndan yo deja, yo pa ka renmen tèt yo. Ok? M pa pale bagay m pa konnen. M wè yo nan fanmi m. Wè moun nan fin mouri, li pa konn destinasyon, li vann tèt li, li vann valè l. Make sure w sonje w kote w soti, kiyès ou ye, kisa w vle. Dèske w pa bla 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 pale di tout moun sa w. Bagay la pa vle di w pa konn sa w vle. Ok? Make sure ke ou pa chita ap kritike moun. Epi tou dèfwa tou, pa pè si w di yon bagay li pa fè yon moun byen. Ou pa t la pou w te fè tout moun kontan. E sa fè pye w pa gen tout mezi. Ou pa mete tout soulye. Ou pa t la pou fè tout moun kontan. Gen yon bagay ou ka di moun nan pa konprann, li pran l li itilize l nan jan pa l, dèske l pa konprann oubyen l pa fè l byen, li vle pou l ta pini w. Pran atansyon a moun sa yo tou. Paske y ap chèche pwoblèm ki pa gen pwoblèm. Y ap kreye pwoblèm kote ki pa gen pwoblèm. Pa janm anyen pou yo ta santi l tèt frèt. Lè yon moun di yon bagay ki pa fè yo byen, yo santi fòk yo ta fè revanch fò yo ta bagay sa. Imatirite. Sa pa matirite. Sa moun sa e moun ki imatirite ki fin mouri anndan ki pa gen valè. Se pa de yo, se validasyon, se zanmi, repitasyon, se sa ki enpòtan pou yo. Tout bagay sa yo gen pou yo pase. Wi. Kisa w te kite? Ki jan w te fè yon moun santi w? Se sa ki enpòtan. Byen ap toujou la. Valide tèt ou, cheri. Renmen tèt ou. Pran swen tèt ou, fè ti machwè w fè won. Pa vin fè mèg pou enpav ki pa pral itil ou anyen, ki gentan mouri anndan yo. Ki vann tèt yo k pa gen valè. Paske gen de bagay yon moun ap fè, se paske l pa konn valè tèt li. Gen de bagay l ap mete w pou l fè konpetisyon avè w, se paske moun nan pa t konn valè tèt li. Dèske moun nan itilize moun, li pa gon zanmi li kenbe, li ta renmen pou ta menm jan avè l. Dèske moun nan santi ou diferan de li, li santi l annwiye. Non, lavi an pa konsa. Anbrase divèsite. Anbrase moun ki pa menm jan avè w. Epi konnen tou gen de moun ki toksik. Sa ok tou, kite moun sa yo ale. Ou pa ka, ou pa t fèt pou geri tout moun. Ou pa t fèt pou sove moun. Se tèt ou pou sove avan w ka ede yon moun. Menm nan avyon ou moute, yo di w anvan w ede yon lòt moun fòk ou mete oksijèn ou. So sa k fè w panse w ka al sove yon moun ou pa ka menm sove tèt ou? Ou pa ka ba tèt ou manje. Sa fè w panse w pral sove yon moun? Antouka, mezanmi, pa bliye. Jan m di w lan, pataje l paske gon moun ki ta renmen tande bagay sa yo. Ok? Pa bliye like, pa bliye kòmante, pa bliye subscribe. Lè w subscribe, lè w pataje, ou fè yon lòt moun kontan, ou ede yon lòt moun, ou mete yon lòt ide nan tèt yon lòt moun. Ou aprann li avanse. Paske wè mwen menm, m pa konn tout bagay. M konnen m ap aprann pou jiskaske m mouri. Wi, pa gen moun ki pafè. Nenpòt moun ou wè k ap pran pòz yo konnen grenn pase w, jis kite yo ale. Wi, kite yo ale. Kite yo kontinye konnen. Si m te konnen pa t janm devan l toujou dèyè. So poukisa pou ap prese a? Oh, toujou fè terapi a tèt ou. Toujou renmen tèt ou. Toujou apresye moun ki apresye w. Toujou apresye yon moun ki vin nan lavi w ki fè kè w kontan epi w pa wè l ankò. Pase lavi an ou pa konn kote w prale, ki kote w ap tonbe. Sa w plante se li w rekòlte. Ok, mes amis, se te yon plezi. M te byen kontan tande nou. A wè nou. M ap kite nou la, ok? Bye.